Nou wè anpil videyo sou anba ki montre kijan vil la ye aprè lapli. Ann pran de la hauteur. Mèsi a Wadler Séjour ki fè nou jwenn drone shot sa yo. Okap deja pa ka pran lapli pou kèlke zè, men imajine w sa sa vle di lè tout zòn nò lan ap resevwa lapli pandan prèske 18 jou. San kanpe pandan plizyè jou. Inondasyon sa yo fè anpil moun nan popilasyon an pèdi byen tout kalite. Plizyè moun mouri nan plizyè kwen. Bilan pasyèl ke nou te genyen pale deja de prèske yon douzèn moun mouri. Kondoleyans a fanmi mò sa yo. Nou espere ke dispozisyon ap pran, puiske avèk chanjman klimatik etc. Nou plis ekspoze a sitiyasyon sa yo pou yo repwodui. Ann fè yon rive gade ansanm avèk nou zòn Haut du Cap, Blue Hills, zòn Breda, etc. Pou moun ki konn zòn sa yo e pou moun ki pa konnen yo, w ap jis konprann ke se yon zòn ki trè inonde e ki bezwen èd, tout èd ke yo ka jwenn. N ap pwofite videyo sa pou nou voye yon gwo kout chapo bay Byen epi Kwamko ke nou wè nan centre ville la. Men pa bliye, gen plis kote n ap tann nou toujou. Ok.